Depi maten nou poze n la, nou pa janm jwenn yon zwazo. Sa k pase menm? Ya mèsi man. Depi maten nou poze nou la, malgre nou gon ti van k ap soufle nou la, men nou pa jwenn yon zwazo menm. Genlè n ap oblije tcheke Leonel la. Monchè, fò n al tcheke Leonel, wi papa. Se sa menm. N ap fon ti poze, n ap di nou sa k ap pase, sa k ap vini menm. N ap fon ti poze pou nou wè. Pa pwoblèm. Se sa menm. Mi ok, bebe. M ap tann ou la. Tann mwen la, cheri. Bonswa, mesye. Bonswa, bèl timoun. Ou anfòm? Mwen anfòm, wi, e nou menm? Nou anfòm, gras a Dye. Silvouplè, pa gen poubèl la pou m ta jete fatra sa a? Oh, cheri a, men youn la. M panse ou ka fè sa, wi. Ou ka jete l la, men. Ebyen, ok, mèsi. Ok, dakò, cheri a. Mèsi, wi, m ale. Cheri a, ou ka akòde m 2 minit, silvouplè? Cheri a, e moun bò isi ou ye? Wi, moun bò isit la m ye. Mwen vrèman apresye ou. Kòman w ap rele nan zòn nan? Mwen la, mwen anfòm, e ou menm? M anfòm, gras a Dye. Nou la, nou panse n ap swiv. Ah, ok. Ban m nimewo telefòn ou, silvouplè. Non, m p ap ka ba w nimewo telefòn mwen, non. Men sa k fè sa menm, cheri a? Paske m p ap ka ba w. Waw, poukisa w fè m wont konsa, bèl timoun? Non, m pa fè w wont non. Vin pran l non. Bon, cheri, m wè ti gason sa ap mande m nimewo telefòn mwen. Ap mande w nimewo? Pa m nan. Mwen vini! Mwen vini! Mwen vini! Mwen vini! Mwen lajan sa! Sou moun nan madanm moun konsa men. Vin ale bebe. Mwen ta fè. Pa okipe yo. Wi cheri men genlè ou te vle bay nimewo a wi. Non bebe m pat vle ba yo nimewo a non cheri. Yo men sa gen konsa. Se pou nou pa konn pase nan papa. Rakonte m, rakonte m, sa k pase? Monchè, ou wè fanm nan m t ap koutize a papa. Ou wè m mande fanm nan nimewo telefòn li, li menm devan mare l fè m. Woy! Ou wè menm telefòn mwen m pa gen menm. Telefòn nan rete nan men yo menm. Yo pran telefòn nan tou? Yo pran telefòn nan. Bon, mwen nèg la, men gwosè kòlèt nèg la, papa, panse m ta pral avanse sou nèg la toujou. Ou manke mouri wi menn. M manke mouri menn. Konnen w pa konn sa k pase non papa. Monchè, fò n al nan baz, ann al nan baz papa. Ann ale, ann ale, ann ale. M bouke wi nèg. Anpil. Papa, sa k pase menm? An ba yo ye. Ah, monchè, ba yo pa bon menm, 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 menm. Monchè, m kwaze yon lady la, menn. M mande lady a nimewo telefòn li, papa. Li mennen m kot mari l, menn. Bon, m vin la, bon, sa k m pa gentan rele w, menn. Bon. Ey, sa bon pou nou. Li mennen w kote mari l? Li mennen m kot mari l, monchè. Ou wè lè lè pou fanm twòp, menn. Nou renmen fanm twòp. Depi nou wè yon ti toutrèl, menn, nou gentan sou de pye nou, menn. Yo, fanm nan se waw, menn. Kòman l mennen w bò mari l la? Fanm nan anfòm, menn, monchè. Bon, menm telefòn mwen pa gen, m t ap gentan rele w lontan sa. Ban m di w, ban m di w. Misye manke fòkò pou mwen. Tande, misye fè m kouri jis lang mwen pase soti nan bouch mwen, papa. Kòman, sa k pase, sa k pase? Nou mete men sou fanm nan, mesye? Men pwoblèm ki gen, papa. Fanm nan pase, fanm nan vin jete yon ti fatra anlè a, menn. Menm moman m kwaze avèk fanm nan, m mande fanm nan nimewo telefòn li. Fanm nan ap mache byen pwòp, men baz, fanm nan gon bouda, papa. Lè m fin bay fanm nan nimewo telefòn li, gade m gade m wè l rive devan mari l. Li voye telefòn nan bay mari l. Men lajè kòlèt nèg la, lè m bòne m wè nèg la pa isit, m vin bò li. Bon cheri, m wè ti gason sa. Ou pa ka fè kon fanm menn pou gentan nan nimewo. Menm telefòn mi jè yo pran wi. Menm telefòn. Mesye, nan kisa m pran la? Yo pran telefòn ou? Oh, men wi menn. E kounye a n ap gen sa pou egzanp. E lè nou wè yon fanm nou pa kouri sou li. Bon, ann kite, ann blaze vye pawòl fanm nan menn. Ann pran yon lòt bagay. Men sa k ap pase ankò a la menn. Ou tande kowonaviris fin pran peyi a menn. Epi vye prezidan isi an menn, e non peyi w ap viv. Nèg la kanpe l di l gen piki, li p ap bay ayisyen li, se dominiken parèy li l ap fè l. Ou konn tout sa k ap fè sa menn. Politisyen ayisyen yo menn. Opozisyon avèk pouvwa menn k ap mete, k ap kraze nou, k ap imilye nou. Èske si nou te nan peyi nou nèg la te ka di li gen vaksen se sèl moun pa l l ap ba li, nou menm nou pa moun li pa bezwen ban nou l. Ou konprann? Ebyen, donk nou pa ka twò kraze kò n konsa, kote w pase w te di konsa Ayisyen gen kowona. Bondye fè nou gras menn. Kite mele nou avèk piki prezidan l ap bay dominiken. Nou pa bezwen sa, Bondye fè nou gras. Bondye fè nou gras. Ey, si Bondye, m si Bondye ap tande sa w ap di a wi menn. Bondye ap tande papa. Monchè, ebyen, n ap oblije poze n la pou n wè sa k ap gen menn. Ebyen, ok papa. Ya, men, ann poze n la pou n wè sa k ap gen. Men telefòn nan fò w. Kiti banm di w byen. Sa m ap jere depi sa yo, m pa konnen menm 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 jan m ap jere. chode non, mesye. On seri de nèg, men. Bon, sitou pou misye, ou fèk sot pran telefòn ou, men, epi kounye a ou tounen nan rele fanm ankò, men. Gade misye, men. Ey, poko, poko, ey, se on seri de jèn gason konsa, wi, men. Manman nou ban nou bwè bay, men. Yo! Oh! M pa ka pa rele fanm nan pa telefòn bèze, m ka fè mwen wè si mache telefòn tousuit men, men fanm yo baz. Nan bon lòt fanm ou pral jwenn li ankò papa. Pa fè m bagay konsa non. Bon. La sista te di t ap tann nou wi. Nou prale, sa n ap fè, nou prale? Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Se sa menm menm, li pa gon telefòn fiks. Ban mwen rele kouman se. Telefòn li pa sone, sa n ap fè? Nou prale? N ap prale, jis nou pa prete la nan kè toutan. Sa ye. Dat m ap mache la mesye m pa jwenn kote yon famasi ye menn. M pa jwenn yon moun pou m ta mande kote yo vann bay remèd sa osibyen kote y ap bay piki a menn. Pa dekouraje non menn, m ap sige mache. M ap kontinye menn. Kyèt, gade 3 mesye menn, sa m ta fè la menn? M bay piki a Bondye, m ta sove! Paske bagay sa maladi sa soti pou l tchwe m wi. Baz mwen, Zo, kòman w big ou ye, ou anfòm menn? Konnen baz, nèg bozo n ap swiv men n ap gen. Zo, patnè men, mesye, eskize, ou konnen, depi lòt bò a m ap mache la, m ap chache kote gen famasi pou m bezwen remèd pou m achte m pa ka jwenn. E antouka tou, nou pa konn kote y ap bay piki pou kowona, kowona a menm. Bon, m poko konnen, w ap pale de famasi, kisa w bezwen nan famasi a menm? Mesye. Ki kaka w ap di la? E pou byen di nou, se kowonaviris m genyen, m jis ap chache. Gadon tenten mesye, kisa mwen. Mesye! Gadon tenten, ki kaka sa? Gade m vin la, m mande nèg yo enfòmasyon mesye, men nèg yo leve pete yo kouri. Antouka, ki anmè, sa k pase menn? Se maladi sa egzajere vre menn. Pase depi yon moun konnen w gen maladi a mesye, e pa l pè w. Maladi sa ap tiye m vre wi mesye. Woy, pitit, e pa mesye sa ou sot ap rele nou la? Yo fou. Kòman yo fou a, enben moun pa mal pou fou? M sezi. Woy! Ebyen, si w wè sa, yo gon maladi. Ann ale pitit, ban m ale papa. Mezanmi, m sezi. Bon, kote pakèt bagay ki gen devan la? Pa gen anyen, kòm lò pa fè l pike nan tèt. Ah! Yes wi. Tenten vini mesye tenten fèm bouke wi. Kou wap di bouke. Epi salopri a gentan banm lanmen ankò wi menn. E mwen bwè m ba lakola. Kounye a m pa ka touche avèl non, m pa konnen si m pa gentan kontraye nan bagay la menn. Oh gade yon kaka gade misye gentan gen bagay la menn. Epi misye vin ap touse nan figi moun menn. Ah monchè menn. Oh gade yon tenten menn.